Konbyen sòlda w gen? Konbyen sòlda w gen avè w nan baz ou a? Anpil. M ap lage wi men. Kote sòlda sa yo? Yo nan baz la? Sa vle di si al nan baz la vin tout sòlda sa yo kounya? Si al nan baz la vin tout sòlda sa yo kounya? Si nan baz la, yo pa jwenn. Yo pa jwenn yo? Y ap jwenn yo? Nan baz la, yo pa pran nan. Poko, èske si al dèyè yo kounya la jwenn yo? Ou te resevwa yon pil katouch nan radyo, nan yon radyo. Lè w t ale Bakadè a, kèk te voye ba ou? Non, m pa t jwenn katouch non, kòmandan. E pa fòt mwen, m pa t jwenn non. Pa t jwenn katouch? Non, e pa fòt m p ap ba w manti. M pa gen bagay sa yo nan men m. Enben ki moun ou di fizi 12 la? Kote w te ye a wi? Bagay ki te gen desen ladann nan wi. Ah, grafiti a. Ya. E kay ki bò lanmè a? Vilaj. Konbyen zam nèg yo gen? M pa ka kontwole. Ok. Kòl sere men w wi. Yo k te desere l. Se on mechan w ye. Pa mechan. Se on mechan w ye. Valè moun ou touye, valè. Zam sa yo, zam polisye yo ye oubyen? Wi. Hein? M zam polisye nan men. Kiyès nan leta ki ap sponsorize w oubyen ki toujou ap. Enben, ou genlè panse w ap retounen ankò? Oh, bon, mwen menm, e pou lanmò m la. Pou lanmò w la? Hein? Bon, kòman? Ok, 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 ok. E gade, moun ki.